Bonswa tout moun. Non m se Martine Delaunay. Mwen se yon doktè natiwopatik. Ti emisyon sa yo fèt nan kad pwogram gwoup non-profit Nature, Knowledge and Health mete sou pye pou edike kominote ayisyèn nan. Ladan yo, nou trete plizyè kesyon, plizyè sijè sou plizyè aspè sou lasante. Si yon moun gen kesyon, nou mèt ekri nou sou nkh4life@gmail.com. Si nou bezwen plis enfòmasyon sou gwoup la, vizite nou nan nkhlife.org. Nou remèsye tout moun davans pou kontribisyon yo. Si yon moun te rate emisyon an, ou kapab tande l sou repriz la sou YouTube nan chanèl NKH Life. An nou repete ansanm uit prensip ke nou toujou pwomote pou yon moun kapab rete an sante. Bwè yon ti dlo sitwon byen lejè, sa vle di ki byen dilye, chak maten avan yon moun manje. Sekwe lwil kokoye nan bouch yon moun avan oubyen aprè li fin bwose dan l. An anglè, yo rele sa oil pulling. Li ede retire jèm avèk enflamasyon nan jansiv epi li pwoteje dan moun kont kavite. Fè ti rafrechi avèk fwi. Nou toujou rekòmande fwi tankou blueberries, raspberries, sèl bagay achte yo òganik. Bwè te chak jou, sitou 20 minit aprè pi gwo repa jounen an. Manje manje latè, an anglè yo rele sa whole food, olye de manje remanye ki rele processed food an anglè. Fè mouvman, danse, mache, fè spò. Si yon moun kapab sye, li ankò mye. Nou rekòmande sa pou 30 minit a 1 èdtan pa jou. Pase yon ti tan deyò kay la, pran ti solèy, chita anba pye bwa, fè kèlke egzèsis de respirasyon pou ede oksijèn antre nan kò, pou fè sistèm sikilatwa ou, san sikile. Epi fè ti ben sèl d'Epsom. Si yon moun ou pa genyen yon bennwa, ou gen dwa tranpe pye w ladan l. Epi pou nou kapab absòbe mineral yo atravè po nou e ede moun detoksifye natirèlman. Ok, jodi a, yon fwa ankò, nou prale kontinye pote kèlke touch denfòmasyon sou pwoblèm oubyen koze adiksyon, koze maladi sa a ki ap fè ravaj nan tout kominote e patikilyèman tou, pa patikilyèman nan kominote ayisyèn nan, men nou menm tou nou viktim de sa antanke Ayisyen. Se tout moun ki viktim de li, nou menm tou. Donk, n ap chèche resous ayisyèn, n ap chèche de moun ki se Ayisyen natif natal oubyen ki gen rasin yo ki ayisyen, sa vle di ki konprann kilti ayisyèn nan trè byen, de moun ki kapab pataje eksperyans yo avè nou e ki kapab montre nou egzakteman, ba nou de tips, an anglè yo rele sa tips, oubyen de poul kijan pou nou fè pou nou amelyore yon sitiyasyon, de poul pratik, m ta kapab di. Jodi a, nou genyen Paul Louis Jacques, ki se yon Ayisyen. Li rantre Ozetazini, li fè yon pakèt etid, li finalman gen yon Master in Rehabilitation Counseling. Li te travay pandan yon pakèt lane nan Georgia Department of Corrections. Donk, sa vle di ke se yon moun ki te ekspoze anpil avèk moun ki gen pwoblèm maladi e adiksyon avèk gwo dwòg, alkòl, epi de moun ki te rive fè de aksyon ki pa favorab pou sosyete a. Donk, li gen eksperyans avèk jere moun sa yo, konn ki jan yo konpòte yo, ki sa moun sa yo kapab bezwen, patikilyèman ki jan pou fanmi moun sa yo kapab ede yo e asiste yo. Kounye a, Paul l ap travay nan Clayton County Public School in Georgia. Nou ap resevwa Paul epi n ap di li byenveni. Ok, bonswa tout moun. Tankou jan tande Doktè Martine prezante mwen an, donk mwen se Ayisyen. Mwen travay nan law enforcement, nan moun k ap aplike lalwa. Donk mwen se te yon chèf counselor oubyen konseye e pou moun sa yo, moun ki vyole lalwa pou yon rezon oubyen pou yon lòt, epi yo mete yo nan pwobasyon, oubyen yo mete yo nan yon seri lòt pwogram, sa depan de pwoblèm ke yo genyen an. Donk, avan nou al pale de pwoblèm ke yo genyen, an nou al chèche konnen kijan pwoblèm yo kòmanse. Tout pwoblèm ke nou rankontre yo, yo kòmanse pa yon mo ki rele adiksyon. Donk, kounye a la, ann mande tèt nou, kisa adiksyon ye? Kisa l ye epi kijan l kòmanse? Adiksyon se yon dezi, yon fòs ki ap pouse w fè yon bagay e ke ou vin pèdi kontwòl li. Ou pèdi kontwòl li a yon pwen ke ou pa kapab kontwole l ankò, epi li vin mèt ou. Li pouse w. Ann di pa egzanp, moun k ap fimen, moun ki bwè tafya, moun ki pran dwòg tankou mariwana, sa yo rele weed, oubyen kokayin, ewoyin, ok? Tout bagay sa yo ou pran yo, ou kapab vin a yon sèten nivo ke ou pa kapab viv san yo ankò. Se sa yo rele adiksyon an. Adiksyon an se lè ke ou tèlman bagay sa vin fè pati de vi w. Lè ou pa genyen an, ou pa alèz, ou pa santi w vivan, ou pa fonksyonèl. E ke li vin kontwole vi w a yon pwen tèl ke li ka touye w tou. Li ka touye w, bon, sa se dènye nivo a, men avan touye a, gen yon pakèt lòt bagay ke li ka fè w. Nou pral eseye pale de tout sa li ka fè w yo. Pa egzanp, ou gen dwa vin pa sousye de tèt ou ankò. Si w pa sousye de tèt ou, se si ke w p ap sousye de fanmi w akoz pwoblèm adiksyon. E kounye an la, kijan sa koz? Kote bagay sa soti? Lè nou gade nan rechèch ke nou fè, nou wè ke gen plizyè sous ki kapab koz yon moun vin adikte a yon sibtans, a yon bagay. Premye bagay, li nan jin moun. Se yon bagay ki jenetik, nan lang anglè a li genetics. Dezyèm koz adiksyon, lè ou genyen yon anviwònman sosyal ki pa reyèlman reponn avèk yon seri de sitiyasyon de vi, nou ta rele sa yo yon sipò network ki pa fè sans, ki pa fonksyonèl. Donk, sa vle di ke nan langaj kreyòl nou, yo di w konsa ke lè ou kouche, lè ou chita atè, se toutafè nòmal pou sal. Lòt koz ankò ki kapab fè ou adikte, genyen twoma. Twoma, ou gen dwa fè yon bagay ki rive w nan vi ou, ke ou pa t expect, li nèke pase. Epi kounye a la, li chanje konpòtman lavi w. Or, ou kapab gen yon pwoblèm mantal. Tout bagay sa yo kapab koz ou vin afekte pa adiksyon. Youn nan lòt koz ke anpil moun petèt pa kapab, pa janm panse ke li egziste, laj. Laj tou koz adiksyon. Men lè nou pale de laj, nou plis wè timoun nan laj, lè toutotan ke ou pli jèn, ou plis vilnerab. Adiksyon kapab afekte w bokou pli fasil. Ok, donk kisa adiksyon an fè? Nou konnen se yon fòs li ye, se yon dezi li ye ki di ke hey, pa egzanp, tout moun adikte a yon bagay. Anpil dèfwa ke ou gen yon manje ke ou renmen, ou konn manje l twòp ladan l. Sa rive anpil moun, ou di mwens prèske tout moun. Adiksyon, kisa l fè? Li chanje jan brenn ou jan memwa w, jan sèvo w fonksyone. Li fè ke jan ki ta sipoze nòmal pou viv lan, li chanje l li menm. Poukisa? Se paske li bezwen yon bagay ki pou fè l santi l byen. Li toujou chita sou plezi. Tout sa ki kapab fè kè l kontan, tout sa ki kapab fè kò a kontan, se sa yo, se nan direksyon sa yo ke l ale. Donk, se koz sa yo, nou genyen jenetik, li kapab soti nan paran, ya, ou kapab byen sezi tande sa. Ou genyen twoma, yon gwo aksidan, yon gwo bagay ki pase, yon gwo evènman nan vi ou. Li kapab se mental illness, ok? Li kapab tou se laj, paske avèk laj, ou trè enfliyan. Nenpòt moun kapab di w, hey, eseye sa, fè sa, ensidsuit, epi kounye a la, that's it. Se konsa anpil moun vin adik. Donk, 50 pousan se jenetik, lòt 50 pousan an se moun ki genyen yon coping skills ki pa adapte avèk sosyete yo, ki pa respekte nòm nòmal yo. Men pandansetan tou, lè nou gade nan jenetik, yo montre w ke your gene is not a destiny. Ou gen dwa fèt nan yon fanmi ki adikte avèk kèlkeswa sibtans lan oubyen dwòg la, men si ou gen yon coping skill, yon fason, yon konpòteman ki egzanplè, ki toujou ap fèt atansyon avèk jan de bagay sa yo, ou genyen yon pousantaj de chans pou ke ou pa devni addicted. Donk se sa k fè mwen renmen sa yo di an ka yon gene, jenetik li pa yon destiny. Se paske anpil dèfwa moun konn ap gade sou sa moun fè pou yo jije yo. Ok? Donk yo gade sou behavior yon moun. Behavior. Donk, your behavior is not you. Se pa sa w ye. Ou menm avèk adiksyon, ou se de moun diferan. Donk, sa ap tou pèmèt ke mwen raple nou ke li pa janm bon pou nou rele yon moun ki adikte, adik. Si w rele moun nan konsa, ou di l, oh, gade yon drug addict, ou detwi l. Pa janm eseye di l konsa, paske adiksyon se yon maladi ke l ye, tankou jan m tande Doktè Martine te di l okòmansman. Wi, se yon maladi ke l ye. Donk, genyen de pèsonalite. Moun ki malad la avèk maladi an, ou pa ka pran yo toulède ou fè yo fè yon sèl. Ok? Ok. Donk, kounye an la, nou wè genyen laj timoun ki nan anba laj yo, yo genyen anpil posiblite pou ke yo enfliye pa lòt moun, donk sa kapab koz ke yo devlope adiksyon. Donk, n ap sonje m te vle pale nou tou kijan adiksyon kòmanse. Si nou ap gade de kijan l kòmanse, yon moun gen dwa panse ou nèke rete, ou fache avèk madanm ou oubyen mennaj ou, oubyen yon bagay pa fin twò bon nan lavi w, epi ou nèke rete ou di, oh man, ban m pran tèl dwòg, epi kounye a la, m ap santi m pi byen. Epi se konsa adiksyon kòmanse. No, li pa kòmanse konsa. Egzanp ke trè souvan ke mwen wè, epi anpil adik konn di mwen tou, men kijan yo konn di m ke yo kòmanse. Ann di ke yo leve y ale nan yon fèt. Lè yo rive nan fèt la, e, bon, ou konnen isit, lè ou tande yon fèt, gen tout kalite fèt. Lè l rive nan fèt la, li gade, li wè nan yon kwen yon bagay blanch, kokayin. Men l pa konnen ki sa l ye. Epi zanmi li byen cho ap parèt, motive li, pale avè l, li di l, oh, ou poko janm eseye bagay sa, ensidsuit. Donk, li ta tout moun ap eseye l. Donk, kounye a la, li menm, se li menm sèl nan chanm nan oubyen nan pati an la ki poko bagay li, epi y ap di l, oh man, just check it out, check it out. Donk, finally, li pran li, epi li mete l, li itilize li, li sniff li. Kote l fin sniff li an, li kòmanse santi l byen. Lavi dous, lavi anfòm anfòm. Li santi, hey, l ap viv nan yon lòt mond. He's top of the world. Epi kounye a la, santi l byen, tout bagay pase byen, li di, oh, that was a great feeling, that was the best time of my life. Se te pi bon moman m te ka genyen nan vi mwen, bagay sa ke m fèk touche la. Epi apre fèt, l ale lakay li, gen sa yo rele les retombées, paske se premyè fwa moun nan li pran kokayin nan, epi li pa santi li alèz, li santi li bouch li yon jan dwòl, e gon pakèt sa yo rele, sa nou ka rele side effect yo ki afekte li. Epi moun lakay li mande li, sa w genyen, sa k pase w? Donk, li pa konn egzakteman kisa pou l di. Men pa bliye ke zanmi sa yo ki te fè l goute l la, yo gentan konnen kijan l pral santi l. Epi yo vizite li, yo di, oh, I know. Donk, m konnen ki jan w santi w. Donk, sa m panse pou fè pou w kapab santi w byen nan po w, sa ankò, pran li. Donk, kounye a la, ou yon ti jan, w ap mande, èske m sipoze fè li? Oh, yeah, ou sipoze fè l. Se konsa ou byen, bon bagay sa, ainsi de suite. Bon, kounye a la, moun nan li aksepte, li pran l. Epi, lè l pran li, li vin reyèlman santi l byen ankò paske adiksyon, se plezi, se santi m byen. Epi kounye a la, li pran l, li santi l byen, li di, oh man! Epi se konsa. Kontinye, kontinye, kontinye. Epi gen yon seri de chanjman ki ap kòmanse fèt. Li vin kounye a la, bagay yo rele w, paske ou fèt pou kè de tèt ou, bagay yo rele responsablite, motivasyon pou aprann sesi sela, yo vin kòmanse pa enterese w ankò. A yon pwen tèl ke vin rive yon moman, donk ou pa sou sa ankò, fòk ou jwenn kokayin sa, paske se li k pèmèt lavi w vin nòmal. San li menm kounye a la, ou pa santi w byen, ou vin fache, ou move, ou anvi goumen, men kou w fè sa ou jwenn li, ou vin rilaks, ou santi w byen, ou santi w nan yon mond, tande non, se sa byen, se tout sa, se tout bagay sa yo. Donk, gen yon lòt pwen ke m vle touche paske li trè enterese mwen, se pa, se kijan nou kapab rekonèt, oudimwens kijan antanke fanmi nou kapab evite sa afekte nan pitit nou, e kijan nou kapab rekonèt siy sa yo nan yon fanmi. Donk, antanke fanmi, nou konnen nou youn sipoze sipòte lòt. Donk, nou deja konnen ke genyen nan fanmi ayisyen, nan, nou menm tou nou viktim, nou frape pa moun ki konsome dwòg epi ki pèdi. Donk, antanke paran, nou gen yon responsabilite pou nou edike timoun nou, pitit nou, sou zafè dwòg oubyen adiksyon. Ok, donk kounye an la, ou genyen pitit fi w, pitit gason ou, nan lekòl, of course, bagay yo kòmanse depi nan laj 8 an, 10 an. Donk, antanke paran, ki lè ki bon moman pou kòmanse pale pitit nou de dwòg? Èske l ki twò bonè pou nou di yo sa? E pou mwen menm, laj 8 an, 10 an, se yon laj nòmal pou nou kòmanse pale, e s'il faut sètèn fwa avan sa, paske anpil moun konn kòmanse ap konsome dwòg 8 an, 10 an. Paske m sonje avan mwen travay pou Department of Corrections, mwen te travay pou Foster Care. Epi yon jou, mwen ta prale mennen yon timoun al fè yon evalyasyon kay yon psikyat. Epi timoun sa te gen dwòg nan pòch li, li nan machin mwen paske mwen te yon social worker. Li gen dwòg nan pòch li. Se lè m rive avè l, epi psikyat la di mwen, atansyon mesye Louis Jacques, li genyen weed nan pòch li. Donk, ki laj misye te genyen? 10 an, li te nan fòs Kèkè a. Donk, li pa janm twò bonè pou nou kòmanse pale de timoun yo, de dwòg, paske timoun yo gen dwa kòmanse nan dwòg depi a laj 8, 10 an. Ok, kisa yo deja konnen? Petèt nou menm, anpil paran ayisyen, nou pa konn anyen de zafè dwòg, paske lè nou vin isi, nou pa t konn anyen. Donk, timoun sa yo nan lekòl, yo konnen plis bagay pase nou. Donk, nou sipoze pale avèk yo pou nou mande yo ki enfòmasyon yo genyen de dwòg, kisa dwòg ye. E answit, lè w ap fè l yo, sa depan, sipoze ap eseye presire yo, paske si yo deja konnen, yo kapab kache enfòmasyon an. Ou sipoze fè l yon fason tèlman rilaks, petèt pou yo kapab pataje enfòmasyon an avèk ou, san ke ou pa presire yo, rele sou yo, di yo non, dwòg sesi, dwòg sela. Okontrè, fè yo edike w de dwòg de fason pou w kapab konnen sa yo konnen. Antanke paran, se pou nou kominike ki risk ki genyen nan dwòg. Lè m pale de dwòg, m plis pale de marijuana, m plis pale de kokayin, m plis pale de ecstasy, yon pakèt lòt dwòg, paske genyen yon pakèt lòt dwòg ki deyò a nan lari an ki trè danjere. Poukisa m pa pale de alkowòl? Timoun yo, yes, yo bwè alkowòl anpil, men akoz de odè alkowòl, yo pa fè li lakay yo. Men, alkowòl se yon gwo dwòg paske gen anpil moun ki adikte a alkowòl. Se pou nou kominike risk ki genyen avèk dwòg, avèk kèlkeswa sibtans ki genyen, kijan l afekte yo. Paske yon timoun se yon pwodui de demen ki kapab fè yon seri de bagay pozitif nan lavi pa l, nan lavi pa lòt moun. Men dwòg, kisa l fè? Li chanje fonksyonman brenn ou, kèlkeswa dwòg la, li chanje l. Afè learning, aprann lekòl, motivasyon, rete fokis. Dwòg, li kraze bagay sa yo. Li fè w sèlman konsantre sou sa ki fè w kontan. Paske moun ki adikte a yon sibtans lan, se yon moun ki toujou kontan, li toujou happy. Donk, sèlman lè l pa happy, se lè efè dwòg la pase, kounye a la pou l al chèche yon lòt kantite ankò pou li konsome, ki pou remete l nan menm pozisyon high ke l te ye a. Men toutotan ke li anba efè dwòg la, li kontan, gon pakèt bagay ki pa egziste pou li. E li menm tou, lè l ap chèche satisfè bezwen ki pou, bezwen, pa egzanp, si m bezwen itilize mariwana oubyen kokayin, m sipoze jwenn kòb pou m achte l. Men m pa janm panse ke se travay pou m travay pou m jwenn kòb pou m achte dwòg sa a. Donk, kounye a la, li gen yon seri de distorted thoughts, se yo menm ke yo itilize. Lè, bon, m konn itilize yon mo ki, distorted thoughts se yon fason ki pa nòmal, yon fason ki, hey, m bezwen jwenn dwòg mwen pou mwen itilize li, men m pa gen kòb, moun sa m ap gade lòt bò a, li gen kòb. Donk, bon m al pran kòb li a. Li p ap ban mwen volontèman, donk, m sipoze fè yon aksyon sou li pou m pran kòb li a, de fason pou m kapab jwenn dwòg mwen. Paske sa ki enterese m, se pa anyen ankò, se pa moun nan, se kòb li an ki pral pèmèt ke m santi m alèz. So, m pa bezwen konnen si m pral mete tèt mwen an danje, m pral afwonte moun sa pou m pran kòb pa l la, pou m kapab mete m alèz, pou m kapab achte dwòg ke m genyen an. Donk, peer pressure pou timoun nou yo, anpil nan yo, yo tonbe nan dwòg ak akoz de zanmi, timoun kondisip de klas, y ap jwe, oubyen yo se whatever ska li ye a, timoun sa yo gen enfliyans sou yo. Pa bliye ke yon timoun ke w genyen k ap grandi lakay ou, li bezwen enfòmasyon sou kijan pou l viv lavi l, kijan pou l fè sesi, fè sela. Men si w pa ou open avè l, l ap chèche konnen tout sa l pa konnen yo nan yon lòt moun ki gen menm laj avè l ki ta konnen mye ke li. Donk, kounye an la, Se nou menm, antanke paran, ki pou pale avèk timoun nan, ouvè li, pou nou di l, hey, si ou genyen yon relasyon avèk zanmi w, mennen zanmi w lan isi an, pale avèk yo, chèche konnen zanmi an de fason pou konnen èske li pa sibi okenn peer pressure. Ou sipoze genyen yon seri de expectation. Lè m di expectation, sa vle di ke sa ou espere nan timoun nan. Ou sipoze kapab open, ouvèteman di timoun nan sa, de fason li menm pou li kapab konnen. Bon, tout bagay sa yo prale chita sou relasyon ke ou genyen avèk pitit ou. Paske lè timoun nan tonbe nan dwòg, gen yon pakèt bagay ki pa egziste ankò. Men, si ou menm antanke paran, ou fokis, ou chita la, w ap gade, w ap entèrak avèk ti pitit ou, w ap kapab gen yon ide de sa k ap pase. E answit, nou gen yon lòt pwen, konsantre sou sa ki pozitif. Ok, donk kijan nou pral diskite sa avèk li? Timoun nan gen yon pat ke l bezwen swiv. Donk, antanke paran, lè nou pale avèk, n ap pale de dwòg, n ap pale de alkowòl, n ap pale de kèlkeswa sibtans ki kapab afekte devlopman timoun nan o nivo entèlektyèl. Donk, an nou pa eseye di l bagay ki pou fè l santi ke li pa anyen. Ann eseye konsantre sou sa ki pozitif. Ou sipoze tou, antanke paran, ou sipoze onèt avèk kèlkeswa eksperyans ke w te fè nan lavi w. Poukisa nou di sa? Se paske anpil dèfwa genyen moun ki soti pou jije moun ki adikte a yon sibtans. Pa bliye ke m te di nou ke genyen yon pakèt rezon pou ke nou pa konfonn moun nan avèk konpòteman l, avèk behavior li. Paske moun ka chanje a nenpòt ki moman. Si w rete ou gade yon moun, ou di, a, ou menm ou se yon drug addict. Donk, kounye a la se non sa ke w ba li. Pa bliye ke lè w rele l konsa, ou shame li, ou fè l santi li wont de tèt li. Donk, kijan w pral rele li si moun sa a, aprè 5 an, li reyabilite, li gen yon vi ki nòmal, li fè tout bagay, li pa fè dwòg ankò. Donk, kijan w pral rele l? Se sa k fè ke nou pa pran chans di rele yon moun ki soufri de yon maladi. Paske fò nou kapab wè de moun, de bagay sa yo diferan. Nenpòt moun ka malad, men nenpòt moun ka geri de maladi an. Donk, se sa k fè dwòg, adiksyon, se yon maladi li ye, men li kapab reyabilite. Of course, yo di yon bagay ke once, depi w fè sa w te yon dwòg, depi w te adikte a dwòg, ou toujou rele yon moun ki adikte a dwòg. Yes, poukisa? Se paske nan adiksyon gen yon bagay ki rele relaps. Nenpòt ki moun ka relaps a nenpòt ki moman. Relaps se yon sijè ki trè enpòtan nan tretman moun ki fè e ki adikte a yon sibtans, a yon dwòg, a yon bagay kèlkonk. Paske, trè souvan, ou tande yon moun di, oh yes, mwen te clean pandan 15 an, epi m nèk rankontre avèk tèl moun, epi kounye a la, men mwen menm, mwen relaps, mwen sesi, mwen sela. Donk, adiksyon, tankou jan nou tande l, se yon maladi ke l ye. Men, se yon maladi ki ka trete. Lè m di trete, li pa trete endefiniman, men ou kapab jwenn, ou kapab remèt ou ladan l, ou soti ladan l, ou viv, epi ou akonpli de bagay ki reyèlman pozitif nan lavi. Donk, mwen ta vle kounye a, si moun gen kèk kesyon, mwen dispoze tande yo. Merci beaucoup, Capois. Mwen vrèman apresye entèvansyon an. E mwen panse ke mwen menm patikilyèman, mwen benefisye anpil de li, paske li ede m mete afè paran timoun nan nan yon nivo pratik, sitou ke nou tout moun ap grandi, timoun yo ap rive nan laj pou yo konprann yon seri de bagay. Wi, mwen gen yon kesyon. Wi, wi. Madam? Èske ou konsidere video game yon bagay ke yon moun kapab adikte avè l? Jisteman, ou kapab adikte avè l, men nan tout rechèch ki genyen kounye an la, nou sèlman ke wè ke video game, kisa l fè? Li fè moun evite responsabilite yo. Men m poko janm wè okenn moun ki nan video game. Alò, byen antandi, genyen yon seri de video game ke m konn wè, pa egzanp, Call of Duty, sesi sela, ki gen anpil tire, shooting. Of course, gen moun ki aprann de video game. Men sa pa vle di ke se sa ki reyèlman motive yo a fè yon seri de aksyon. Donk, nan nivo ke m di w ka adikte avèk video game, gen moun, video game koz ke yo neglije responsabilite yo. Men, m poko konnen gen moun ki adikte a video game a yon pwen tèl ke video game koz ke al fè yon seri de bagay ki kont, e ki mete yo nan dozado avèk lalwa. Men of course, si video game koz ou tou abandone responsabilite w, a la long, ke l ka koz de pwoblèm, nan pwoblèm sosyal oubyen pwoblèm ekonomik tou pou ou. Pa egzanp, antanke pwofesè, m gen yon seri de timoun ki pa fè devwa yo, ki jwe plis video game. M gen youn ki yon egzanp kounye an la, m fèk sot pale avèk paran li, m di ke, hey, your son is failing, pitit ou a, li p ap pase klas la paske li pa fè devwa l. Epi misye di m, vrèman vre, mesye Louis-Jacques, m pa wè, m pa gen okenn rezon pou ke m pa fè devwa yo, donk m pral fè yo. Men l pa janm fè l vrèman vre paske li plis sou jwe video game ke li pran edikasyon li an men kòm responsabilite. Non, m te jis ap mande yon timoun konsa, kisa w ta konsidere, èske se elimine jwèt lan ou dimwens ba l restriksyon? Bon, yon timoun ki ap jwe video game, antanke paran, donk, sa m t ap fè, m t ap chita avèk timoun sa a, epi nou t ap gen yon orè, yon schedule, pou n di, ok, men kisa w genyen kòm responsablite? Paske yon timoun, antanke timoun, kisa l gen kòm responsablite? Se al lekòl, pèfòme byen lekòl, fè paran w kontan, e answit jwe. Sètèn fwa, sa depan de laj li, li kapab gen kèk responsablite nan kay la pou l fè kèk travay, ensidsuit. Donk, mwen, m t ap chita avèk timoun nan, m fè yon schedule, epi m di l, ok, w ap gen jwèt la pou jwe tèl kantite de jou oubyen tèl kantite è de tan aprè ke ou fin ban mwen tout sa w genyen kòm responsablite. Si w genyen devwa, w ap fè li, w ap montre mwen li, epi depi devwa w la bon, ou genyen inèdtan pou jwe. Ok, si l pa bon, ou pral fikse li, epi kounye a la, ou pral jwe aprè. Ok, pa bliye ke timoun ki pral lekòl, li sipoze alèt. Sa vle di ke timoun nan sipoze dòmi yon kantite è de tan. Donk, m p ap kite, m ap genyen yon lè egzakteman pou timoun nan jwe jwèt la nan aswè, de fason pou l al dòmi nan maten, pou l leve alèt lè l rive lekòl la, pou l pase lè sa pou l ap dòmi sou ban lekòl la. Donk, genyen yon schedule avèk timoun nan, chita avèk li, negosye, san ke w pa rele sou li, di l, fè l konnen enpòtans pou respekte, pou l gen plezi, paske efektivman se yon bagay nòmal, timoun nan sipoze jwe, men pandansetan tou, li genyen, demen si Dye vle, responsablite k ap vini fè diskisyon sa yo avè li. Merci beaucoup. M t ap mande, e si se yon granmoun ki adikte a video game nan, kisa w sigjere yo ta kapab fè avè l, kote ke bagay la vrèman andikape li, li e l se granmoun, ou pa ka antre twò fon nan afè l. Kisa ou sigjere? Bon, sa mwen sigjere nan ka se yon granmoun, sa gen sa yo rele counseling, gen konseye pou sa. Ok? Paske se granmoun li ye, donk li rive nan yon nivo, m t ap mande kounye an la ki laj granmoun nan, ki responsablite li, si m kapab mande sa, epi m t ap konseye l egzakteman paske gen sèvis rehabilitation pou moun sa yo tou. Ou mèt voye l nan counseling pou l kapab al aprann fè repatisyon, bay priyorite avèk sa ki enpòtan, avèk sa ki mwen enpòtan, aprann li fè diferansyasyon antre jwèt la e answit kondisyon vi li, e answit sitiyasyon ekonomik li e sitiyasyon familyal. Bonswa. Bonswa. Wi. Bonswa. Èske gon fason yo detèmine tip d'addiction moun nan, e si l se jenetik, si se mental, e mental oubyen si se kèk trauma moun nan te genyen? Èske gon on fason ke yo ka detèmine? Paske gen moun ki adikte, yo gen adiksyon, yo bliye, yo tèlman vin pèdi, yo pa kab sonje kisa k te fè yo adikte. So, èske gon fason moun sa, si l al ka doktè, yo ka detèmine ki tip ki tip adiksyon sa ye pou yo konnen ki tretman pou yo ta ba l? E pou reponn a kesyon an, m ap di w premyèman, kèlkeswa moun ki adikte a kèlkeswa sa l ye a, li pa konnen si l malad. Epi tou, li p ap dakò pou di l ke, hey, ou adikte a yon tèl bagay. Donk, pa janm pèdi tan w pou di l sa. Yes, genyen pwofesyonèl nan nivo rehabilitation, mental health counselors, genyen yon pakèt lòt chenn sèvis nan nivo dwòg adiksyon ki kapab detekte egzakteman ki dwòg. Paske nan nivo counseling, lè y ap fè reyinyon avèk moun ki adikte, moun sa yo, yo menm pou kont yo, yo di w, hey, my drug of choice is. Yo di w kisa ki drug of choice yo. Men pandan se tan tou, gen de moun ki pa genyen yon sèl dwòg de chwa. Genyen se yon konbinezon de dwòg ke yo genyen. E sa trè, trè danjere. Poukisa? Se paske gen moun ki kòmanse avèk marijuana, epi a yon sèten moman, marijuana a vin pa genyen yon twò gwo efè sou li, li pa fè l high jan ke l vle a, li oblije konbine marijuana avèk kokayin. Oubyen li mete kokayin avèk ecstasy. Oubyen ou tande opiat, opioid. Donk, dwòg sa yo, yo chanje. Wi, genyen pwofesyonèl ki kapab konnen egzakteman a kisa moun nan adikte, e answit ki jan de, bon, tretman, tout moun konnen se reyabilitasyon, men tout sant de reyabilitasyon yo, yo genyen de pwofesyonèl ki la pou adrese kèlkeswa behavior ke dwòg la prezante a. Pa egzanp, ann pran yon moun ki adikte avèk kokayin. Li pa genyen menm konpòteman, menm reyaksyon avèk yon moun ki adikte avèk marijuana. Moun ki gen kokayin nan tou, li pa gen menm reyaksyon avèk moun ki fè meth, methamphetamine. Chak moun sa yo, yo prezante yon behavior ki diferan. Donk, poutèt sa, li trè fasil pou pwofesyonèl la konnen, ok, hey, drug of choice la, moun ki adikte avèk dwòg la, l ap di w egzakteman kisa ki fè l high. Ou pa bezwen pèdi tan w pou konnen sa, paske l ap di w li li menm, epi pwofesyonèl la tou, l ap wè l. Te gen yon lè, gen yon fi, yon moun ki on probation ki vin kote mwen nan Department of Corrections. Epi kounye a la, li chita devan, l ap tann mwen, epi lè m fini, m ale, m rantre l vini nan biwo m. M mete chita ap pale avèk fi an, epi m ap poze l kesyon, the next thing, li tonbe ap ri. Epi lè l ap ri an, epi li mete kouche, kouche l atè, epi dòmi pran l. La pou la, paske yo te fè training avèk nou, gen yon dwòg ki rele ecstasy, yo te di nou, jan dwòg sa yo, li afekte konpòteman, li afekte mantal li, li fè li, li mete l an delir, yo rele sa delirium tremens. Donk, li di yon pakèt pawòl ki pa fè sans, li chante san ke pa gen mizik, li ri, li danse, epi apre sa, la pou la, l dèke kouche, kouche l atè a, li dòmi. Donk, anpil dèfwa, e pou reponn a kesyon w nan, moun yo pou kont ou, y ap di w ki dwòg ki, a ki dwòg ke yo adikte. Yo di w li kareman. Yo di w, "This is my drug of choice." Si m ta gen pou m ajoute yon ti pawòl, e si m ta byen konprann kesyon an tou, se ki rezon dorijin ki fè moun nan, daprè eksplikasyon ke w te bay o debi ki te di ke te gen diferan rezon ki fè ke yon moun kapab siseptib pou adikte, sa vle di ou gen dwa gen laj, ou gen dwa gen jenetik, ou gen dwa gen tout, tou lè 4 rezon te bay yo. Kounye a la, èske gen yon fason pou yon moun detèmine rezon dorijin nan, like the root cause? Bon, mwen menm, daprè jan m konprann sa w ap di an, pwobableman pa gen, li pa tèlman nesesè pou jwenn li, paske moun nan, depi l fin adikte a, kounye a se konn kisa l ap pran an kòm sibstans pou adrese pwoblèm nan. Men, listwa, istorik moun nan, sa vle di ke si w konn moun nan, ou konn papa l, ou konn manman l, ou konn granpapa l, ou ka konnen si moun sa yo te bwè, si yo te gen des adictions patikilye. Yes. Donk, ou soulve yon pwen ki trè enpòtan, Doktè Martine, e pou jenetik lan, kèlkeswa moun ki vini, yo toujou fè yon evalyasyon avan kèlkeswa sèvis ke y ap ba li. Pou yo reyabilite li, yo fè yon evalyasyon. Yo ale egzakteman, yo fè yon family history, istwa familyal pou li. Kounye a la, se alò ke yo pral jwenn papa l, manman l, oubyen granpapa l, granmanman, tout moun sa yo, yo te konn pran dwòg. Donk, se la y ap reyalize, oh, ok, donk se yon bagay ki jenetik. Men pa bliye ke m te di nou ke jenetik lan, m pa vle moun pran l pou di, oh, paske l te nan fanmi an, fòk se konsa pou m ye. Non, se pa vre, paske your gene is not a destiny. Paran w te gen dwa konn pran l, men ou gen yon konpòteman sosyal ki tèlman byen, ou evite yon seri de relasyon, yon seri de sèk, donk ou pa pran yo, ou gen anpil chans pou ke ou menm tou ou pa devni yon adik. Sa rive trè souvan. Eskize m ankò, wi. Èske gen tretman natirèl pou adiksyon? Bon, tretman natirèl pou adiksyon, se pa adikte. M panse terapi se yon bagay ki natirèl. Bon, yes. Pa bliye ke m te di nou ke tout, wi, tout moun se yon adik. Tout moun gen yon adiksyon. Sof ke nou gen chans pou nou kontwole, nou gen chans pou nou reyalize, oh, m abize sa a twòp. Paske si m modere, donk m p ap adikte. Si m al yon kote, epi m rive la, m jwenn yon bon sòs kalalou, ou panse m ap sispann manje l? Paske mwen renmen sòs kalalou. Donk, si yo ban m sòs kalalou chak jou, m pa gen okenn pwoblèm avè l, m ap manje li. Donk, kounye a la, se pou m reyalize, oh, wait a minute. Ok. Donk, adiksyon an, natirèlman, pa gen okenn pwodui, pa gen okenn anyen ki pral fè ke si w konsome li, l ap fè ke kantite ou te konn pran, sesi, sela, non, m pa konnen. M poko konnen. Petèt m a fè yon rechèch sou sa. Men, m konnen ke evite chèche yon escape route, se li menm, oubyen ale nan rehabilitation center yo, yes, se sa ki kapab koz ke ou kapab deal avèk adiksyon. Semèn dènyè lan, te genyen yon patisipan ki te poze yon kesyon ke mwen pa t ka reponn li paske m pa gen eksperyans lan, m te di se semèn sa a pou l poze w kesyon an. Kesyon an te di konsa, an nou di ke yon moun, yon frè, yon sè, yon manman, papa, yon fanmi, genyen moun lakay li, k ap viv lakay li, epi li wè ki rantre nan chemen adiksyon, swa se bwè, swa se dwòg, swa se diferan, yon diferan sibstans. Epi li wè moun nan pran chemen an, epi moun nan kapab menm rive nan yon nivo, li anvi fè ti vyolans, tout bagay sa yo, men bagay la poko gaye nan nivo pou l ta rive nan lapolis. Kisa pou l fè pratikman a moun sa, paske li pa ka pale a moun nan. Moun nan pa konprann sa l ap di a, l pa dakò. Kisa pou l fè? Referral, e referral, refere moun nan, rele yon sant. Lè m di rele yon sant lan, m p ap rele lapolis ki pou fè arete moun nan, men m ap rele yon rehabilitation center epi mwen di sa. E pa bliye tou, gen yon pakèt sant ke ki se gouvènman ke yo ye, si yo okouran de moun nan, yo pa pral arete li, men y ap ankouraje l, y ap mande li, paske ou pa ka fòse moun nan fè okenn anyen kont volonte l. Ou pa ka fòse li. Men, yo kapab di l, hey, gen yon konseye ki bezwen chita avèk ou, ki bezwen pale, l ap pral mande w poukisa, what's wrong with you? Donk, l ap reyèlman defayan. Men, se toutafè nòmal aske w fè yon referral. Rele yon rehabilitation center, di yo gen tèl moun ki nan tèl, tèl bagay, tèl bagay, oubyen gen yon seri de hotline ki se o nivo state tou, ki prè pou ede moun sa yo. Men ke fè yon referral. Donk, si m byen konprann, si an reyalite pa gen yon ensidan grav ki pase ki fè ke yo oblije pran moun sa de fòs, donk ou jis pa gen anyen ou ka fè ot ke fè yon moun pale avè l, ke l pral di l yon de twa betiz, epi that's it? Non, non. Sa mwen di, se ke, ann di ke mwen se frè ou, ou reyalize, hey, papa genlè se yon move chemen wi la. Epi ou eseye pale avè mwen, mwen defayan, m pa vle pale avè w, m joure w. E pandansetan, ou wè trè byen ke se sa k ap pase. Kounye a la, sa w ka fè, ou menm, se frè ou, ou trè byen konsène, ou pa vle pèdi frè w, ou pa vle l bagay la rive pi lwen. Donk, m ap rele yon sant, m ap rele, paske gen yon pakèt nan sant nan nivo state yo ki la. Gen hotline services, ou nèk rele w di frè m nan gen tèl pwoblèm, men nan kondisyon m reyalize ke l ye, m ta renmen yon moun rankontre avè l. Donk, kounye a la, ou konnen avèk HIPAA, donk, y ap pral evite yon pakèt bagay pou pa gen lawsuit, y ap chèche rankontre avèk moun sa pou yo chita avè li, pou yo diskite èske l vle aksepte trètman. Men, se si l vle. Si l pa vle, ou pa ka fòse l. Ou te di ke trauma se youn nan kòz ki kapab koz addiction. Èske trauma kapab koz any mental illness? Yes, yes. Alò, trauma avèk mental illness se de bagay diferan, men yo toulède kapab koz ou tonbe nan adiksyon. Trauma. Oh, Ann di ke ou nèk rete konsa epi ou gen 16 an daj, oubyen 17 an daj, epi manman w se li menm ki tout jou epi l nèk rete l fè yon aksidan, aksidan ak machin epi l mouri. Yeah, right away, you tell me how you are. You are ou konplètman devaste. Sa arete w di, ok, you know what? Fò m chèche yon bagay pou m ede m, pou m kapab eseye bliye bagay sa. Epi se konsa ou kòmanse ap bwè tafya. Jis pou kapab escape, pou kapab echape de reyalite sa ke ou pa vle fè fas a li menm. Ok. Kounye a la, mental illness. Yon timoun gen dwa fèt, epi li gen yon defòmite, e se akoz e malad, e akoz de konsonpsyon paran, manman, papa te konn ap pran. Donk, timoun sa li fèt avèk yon seri de defòmasyon. Donk, mantalman, timoun sa li pa kapab kontwole, oubyen moun sa li pa kapab kontwole tèt li, oubyen li pa not in the here and now. Sa se yon tèm ke yo itilize nan nivo sosyolojik yo. Donk, piske moun sa li pa konnen sa k responsablite w, donk li kapab tonbe ap bwè byè jis pou l kapab santi li alèz. Paske sa ki koz adiksyon le pli souvan se santi alèz, se le plaisir. Se plezi. Donk, twoma kapab koz ou tonbe nan adiksyon. Anpil moun fè sa. Anpil moun rive nan nivo sa akoz de twoma, mental illness. Yap, lè moun ki rete konsa epi yo reyalize, yes, m sonje lè m t ap fè filo, m te gen yon zanmi mwen, nou etidye ansanm, misye pa gen okenn pwoblèm. Oh oh! Apèn misye fin fè filo, misye rete kounye a la, misye pa menm konn tèt li ankò, li pa kapab, li pa konn kilè pou l bwose dan l. Donk, gen yon bagay ki pase nan brain li. La pou la, misye vin depandan lòt moun. Epi, misye reyalize, donk li di, hey, Pito m te mouri olye de sa te. Kounye a la, y ap eseye kenbe misye a yon nivo pou l pa fè tèt li mal. Donk kounye a li menm, li pran yon seri de bagay pou l santi ke li kapab derase. Ok. Yon kesyon m te genyen ankò, èske ou di m apati de laj 8, 10 an, 12 an, li ta responsab pou yon paran adrese seri de konvèsasyon ansanm avèk pitit ou, sitou konvèsasyon difisil sa yo vizavi de dwòg, etsetera, de substance abuse. E pwobableman de konvèsasyon ki pral mennen pou revele bay timoun nan seri de enfòmasyon. Èske, pa egzanp, li se yon bagay responsab, an nou di yon manman ki gen yon paran, yon mari absan, men li konnen mari l te yon adikte, oubyen ki te konn de sibstans, epi timoun nan menm li eseye kan l kapab pou l kenbe timoun nan. Èske se yon bagay ki responsab de manman sa pou li, lè l ap fè konvèsasyon a timoun nan pou l fè l konnen ke ok, jenetikman, ou gen sa lakay ou, oubyen pale de sous kot timoun nan sòti a, nan sans sa a. Èske ou panse se yon bagay pou, se yon apwòch pou yon manman fè? Non, a laj de 8, 10 an, m pa pral di timoun nan ke li imerite de yon sekèl d'adiksyon. M pa pral di l sa. Poukisa? Se paske gen anpil timoun, lè ou di yo, si w di yo ke, oh, ou pa ka aprann, ou pa ka sesi, sela. La pou la, yo vin tou tonbe nan yon faz yo rele faz reziyasyon. Ok. Donk, anpil defwa m tande anpil timoun di, oh, m pa school material, m pa tèl bagay, m pa tèl bagay. Donk, ou pa vle pou sa vin tounen yon stigma. Donk, ou pito eseye edike l a sa ki egziste. Ou di l, hey, gen yon bagay ki rele dwòg deyò a, li vini sou plizyè fòm, epi kounye a la, w ap pale avè l, pou di li, men efè dwòg sou lavi moun, sou kò, sou brain, ainsi de suite. E answit, men kijan moun prezante l ba ou. M pito fè enfòmasyon sa yo pase. Lè l vin pi gran kounye a la, si pa malè li ta kontinye nan chemen adiksyon an, kounye a la m gen dwa di l sa de fason pou l kapab santi ke, hey, li trè serye di fèt ke nou jwenn trètman paske se pa fòt ou. Eseye wè swa rale l vini pou wè si l kapab aksepte bagay sa. Men, nan 8, 10 an, 15 an, m pa pral di l ke li genyen sekèl sa yo nan li menm, ainsi de suite. M panse ke ou fè yon bon travay aswè a avè nou. Wow, yes, that was amazing. Bon, gen yon lòt bagay mwen te vle di nou. Èske nou panse yon moun ki adikte, li responsab pou aksyon li? Men kijan m ka reponn kesyon sa a. Èske yon moun ki adikte responsab pou aksyon l? Bon, fò m di nou ke pa gen okenn moun ki gen kapasite oubyen posiblite pou l chwazi kijan brenn li avèk kò l reponn a konsomasyon dwòg, kèlkeswa dwòg la. Pa gen okenn moun ki gen okenn kontwòl sou sa. E fò n pa bliye tou, nou chak ki la nou diferan. Ou gen dwa wè yon moun, li ekspoze a dwòg, epi li kontwole tèt li, li pran li, li pa gen okenn pwoblèm, li fè tout afè l. Paske m sonje gen yon lè, m te gen yon moun nan caseload mwen, misye pran dwòg nòmalman, epi misye gen djòb, li fè bon travay, l ap touche 2000 dola pa semèn. Misye di m ke li fè dwòg yo sèlman lè wikenn. Li te gen posiblite pou l kapab fè sa. Men se pa tout moun ki kapab fè l. Ok? Donk, moun ki adikte a, li kapab kanpe on lè ke l pa itilize sibtans lan ankò. Donk, nou te di, èske l responsab pou aksyon li? Non. Poukisa mwen di non? Se paske sibtans lan, li fè yon efè sou brenn li. Lè brenn li fin kuit oubyen fin konplètman melanje, dwòg la fin antre ladan l, kèlkeswa sa l ap fè, li pa konnen yo ankò, li pa konnen yo. Se ou menm ki di l ou te fè tèl bagay, tèl bagay, li gen dwa di w, ou genlè se yon moun fou. M pa konnen anyen de sa w ap di a. Donk, moun sa a, nou kapab separe aksyon li avèk maladi an, paske se maladi an ki koz ke li aji jan l te aji an, se yon maladi ke l ye. So, kisa n ka fè? Se sipòte ke n ka sipòte moun sa a, olye ke nou di, hey, you know what? Ou se tèl bagay, ou se tèl bagay, men sa w ap mache fè, donk, m p ap deal avè w, m mete w an karantèn. Paske m sonje m te di nou ke your behavior is not you, paske tout moun yo kapab chanje a nenpòt ki moman. Ou te gen dwa gen wè yon moun la, li, yo arete li, epi yo di, poukisa nou arete moun sa, se paske sa l fè se mache rape moun. Oubyen sa, se nèg ki mache plen touye moun. Ok. Donk, kounye a la, nou di moun sa, se yon rapist ke l ye. Se sa, konsa nou rele l. Ann di, moun sa, kounye a la, nou voye l nan rehabilitation, epi apre 10 an, li reyalize ke sa l te konn ap fè yo pa sa, li sispann fè yo, l pa fè yo ankò. Bon, li devni yon pastè. Donk, kisa w pral di? Kijan w pral santi w si w konnen ou te di moun sa, li se tèl bagay, ensidsuit? Donk, se pou nou toujou eseye chèche separe maladi an de moun nan. Konpòteman an avèk sa, avèk moun nan, se de bagay diferan ke yo ye. Se sa m te vle di. Men èske nan karyè ou, ou janm wè on moun ki te nan twou nèt epi ou wè moun sa a, li resòti? Èske ou panse se yon bagay ki posib? Ok, pou m reponn kesyon an, m ap di w sa k te pase. Lè m ap travay pou Department of Corrections, mwen te genyen plizyè klas. Gen yon klas ki rele MRT, sa vle di Moral Reformation Therapy, gen youn ki rele Anger Management, gen yon pakèt lòt klas, gen Substance Abuse, epi vwala ke m genyen yon dam ki te vin nan klas mwen, dam sa a, li te nan dwòg, e answit, li te genyen pwoblèm anger management. Li nan pwogram nan, li fè 6 mwa avèk mwen, epi mwen reyalize ke konpòtman l kòmanse ap chanje. Men, piske se te yon moun ki court ordered, se tribinal ki voye li vini, mete l nan pwogram, e apre yon sèten tan, pou m voye yon rapò ba yo, di ke li chanje, oubyen li kapab konpòte, li kapab responsab yon seri de bagay nan lavi li, epi pou yo dismiss chaj ke yo te mete sou do l la. Ebyen, manmzèl vini kòmanse l ap fè pwogram. Men lè l te vini vrèman vre, l pa bon. Vire tounen, l ap kriye, epi dwòg li, li santi dwòg yo, li pa pran swen tèt li, bagay. Donk li pa bon. Men nou pale avè l. Ba l counseling, e answit chèche yon kote, mete l, epi sipèvize l. Apre 6 mwa, manmzèl, nou voye l nan yon lòt kote, kote pou eseye aprann viv pou kont li, take care tèt li, ba l yon ti travay pou yo wè kijan l ap bay. Epi, 6 mwa pase, vin fè 1 an ankò, donk yo discharge manmzèl. Epi, that's it. Donk, m pa janm tande pale de li ankò. Epi, yon lè, m ale Boston, epi m fè yon weekend, m ap tounen, lè m rive nan ayewopò bò isi, m pa jwenn malèt mwen, yon ti malèt tou piti, m pa jwenn li. Epi yo di m, oh, li genlè li rete tèl kote, e nou pral chèche l pou ou. Epi yon ti moman apre, m tande yo rele mwen nan entèfòn, di m ke e vini tèl kote, e ke si w wè li la. Men se yon fi ki pale a. Epi vre, le kote a, lè m parèt, m jwenn dam nan, se li menm ki sipèvizè sèvis airline nan. Epi li mande m kijan m rele, m di l kijan m rele, epi m wè l ap souri, l ap gade mwen, l ap souri. Epi m di l mèsi bokou, epi m pran la. Li di non, ou poko ka ale non. M di sa k pase? Li di mwen, Mesye Louis Jacques, ou pa sonje mwen? Alò, yo pa rele m Louis Jacques, yo rele m LJ, paske yo toujou gen difikilte pou yo pwononse last name mwen, yo rele m kareman Mister LJ. Li di mwen, You are Mister LJ. Yes, I am. Li di, pa sonje. M di, ah, w ap eskize mwen, w ap aksepte eskiz mwen paske m pa reyèlman sonje kiyès ou ye. Epi manmzèl di m, mwen se entèl entèl, mwen se entèl entèl, mwen sa mwen, mwen sesi sela, kounye a la mwen free of drug, e mwen k ap travay la, m sipèvize. M swete sa reponn kesyon w nan. Wi, wi, li reponn kesyon an. Men sa t ap ankò plis etonan si dam ki te kouche dòmi atè a, ou te di ki vin sipèvizè a. Oh, yes, yes. Men manmzèl li menm, li te nan yon eta reyèlman kritik, paske m pa konnen, lè sa fèt la, nou nèk rele lopital, yo vin, yo pran li al avè l, donk m pa konnen pa la swit sa k te fèt, paske li pa te retounen vin nan pwogram nan ankò. Byen pase. M swete afè l byen pase. Antouka, se te avèk anpil espwa ke nou resevwa tout sa w di nou yo, e ke mesaj la, an reyalite, m santi ke li ba nou hope, li ba nou espwa pou nou konnen ke menm lè nou wè bagay yo trè nwa, nou wè avni an lan fonse, e ke toujou gon pòt de sòti. Ou konprann? Sa yo se de bon mesaj pozitif ki ede yon moun konnen ke, ok, w ap pase yon moman ki difisil, kòm jan tout moun pase l nan fason pa yo, men solisyon an se chèche pòt de sòti an, chèche ti kal pa ti kal, ou jwenn, pou jiskaske w sòti. Jisteman. Li bon pou nou konnen gen moun ki pase chemen an, ki reyisi. Donk, sa yo se de bon mesaj yo ye, m panse, pou nou. Ya, definitivman, pi bon nouvèl ki gen nan zafè dwòg la, se ke kèlkeswa dizòdè ke yon moun genyen, li kapab manage, li manageable. Men, moun sa yo, se moman ke yo plis vilnerab, yo bezwen sipò. Paske dwòg, anpil de fwa yo konsidere li kòm yon maladi kwonik. Yon maladi kwonik, se yon bagay ki ka kontwole, men ki kapab pa ka trete. Poukisa? Se paske, m sonje m te di li, yo di w, une fois addict, always addict. Men, moun nan gen dwa te addict, epi li reyabilite, epi li pase tou trè zwil san ke li pa janm tonbe nan eta konsa ankò. Men a nenpòt ki moman, se sa k fè moun sa yo fè trè atansyon. Moun ki te addict, ki pa t renmen jan yo t ap viv la, lè yo trete, se yon seri de moun ki fè trè, trè atansyon a moun ki ap entèrak, a menm gen yon seri de manje ki ka raple yo sa yo te konn fè deja, yo evite yo. Yon seri de odè, yon seri de pafen ke yo pa k ap tolere pran sant bagay sa yo paske li raple yo tèl bagay, e sa ka koz yo relaps tou. Mèsi bokou pou entèvansyon an. Nou swete ke tout moun sòti avèk yon pwen pozitif, avèk yon nouvèl enfòmasyon ke l ap ka itilize d'une façon ou d'une autre nan vi l. E mwen di nou ankò yon fwa, mèsi Kapwa, mèsi tout moun ki te patisipe. E n ap rankontre ankò semèn pwochèn pou yon lòt emisyon. Pase yon trè bòn nuit. Mèsi ankò. Mèsi bokou, se te yon plezi. Mèsi. Bòn nuit. Dakò. Mèsi. Mèsi.